Bonjou, bonswa, meditasyon espirityèl pou jodi a, n ap li pou nou nan 1 Jan chapitre 2 vèsè 15 a 17. Pa renmen lemonn, ni anyen ki soti nan lemonn. Si yon moun renmen lemonn, li pa gen renmen pou Papa a ki nan syèl la. Bagay ki soti nan lemonn se egzijans lachè, se gwo tanto, se lògèy k ap vire tèt moun lè yo gen anpil byen sou latè. Tou sa pa soti nan Papa a, se nan lemonn yo soti. Lemonn pazapa ansanm ak tou sa moun jwenn ladan l yo ta vle genyen. Men, moun ki fè sa Bondye vle, y ap viv pou tout tan. Tit meditasyon an, Tout bagay ki nan lemonn pa tèlman bon pou sante espirityèl. Jan avèti nou pou nou pa renmen monn lan oswa bagay ki ladan l yo tèlman. Men, ki sa monn lan ye menm? Apòt la pa pale de domèn materyèl, kidonk pa gen okenn nesesite pou nou prive tèt nou nan tout sa ki pote lajwa nan lavi nou. Olye de sa, l ap fè nou sonje tout bon dezi kapab detounen pa anvi peche ak ògèy. Nati sistèm mondyal la wè nan pratik, atitid, ak enterè kilti nou an tankou imoralite a. Sosyete nou an ap chèche satisfè dezi nan fason Bondye ta entèdi pafwa. Imoralite antre lakay nou menm atravè entènèt ak televizyon, etsetera. Dezyèmman, se koris. Kilti a se dezi pou richès. Byen natirèl ta nonmen non ak pouvwa ak kèk moun k ap bay manti, twonpe moun, k ap vòlè, k ap kidnape, egzakteman, oswa touye moun pou kapab jwenn sa yo vle. Yo fè de koral ansanm, yo fè de klan. Gon lòt bagay ankò ki se fyète. Moun yo renmen tèt yo, epi yo vle yo wè yo kòm pi bon pase lòt moun. Jodi a, li komen pou moun parèt sou rezo sosyo yo diferat manyè de sa m te ka di yo ye, etsetera. Yo tout ta renmen pou moun ta egzakteman admire yo. Kit nan yon bòn fason, kit nan yon movèz fason. E sa ap enfliyanse jenès nou an anpil. Malgre kondisyon peche sosyete nou an, nou pa ta dwe pèdi kè. Bondye gen plis pouvwa pase tout pouvwa rale nan mond lan, epi plan li yo pa fristre pa peche. Senyè a kapab gide nou nan fènwa a lè l fè nou konfyans e nou menm tou nou arive fè l konfyans. Epi lè nou obeyi kòmandman l yo, lè sa a, l ap kapab pwoteje nou pou l rann nou soti venkè sur le monde. Ke Bondye beni nou.